Men sa k, oh, God is so good. Martin Luther vini, li di, Justification par la foi. On lòt, men moun Martin Luther yo sèlman rete kote Martin Luther te rive. On lòt gwoup vini, yo pa pran sa Martin Luther ansènye an non, yo rete avèk sa lòt gwoup lan. John Calvin vini, yo ansènye yon bagay, moun k ap swiv li yo rete avèk sa yo gen. Sa k fè w gen tout denominasyon sa yo. Lè mouvman advantis la vini, li pran tout, plis li ajoute. Oh, ou pa wè sa k rive? Paske yo chak se yon verite. Paske yo chak se yon verite yo ye. Legliz advantis pran ni sa Martin Luther te di, li pran ni sa John Calvin te di, li pran ni sa Wycliffe te bay, li pran ni sa legliz metodis te bay, pandan ke sa yo t ap, lè yo t ap restore mesaj ki te nan sanktyè la, epi yo ajoute restorasyon L'arche de l'Alliance, ki gen lè 10 kòmandman ladan l. So nou wè, lè nou wè advantis kanpe pou 10 kòmandman, se pa yon bagay jwèt li ye. Se yon bagay ki gen fondman, se pa, li pa yon jwèt. So, chè frè e sè, kite mwen di w, ou menm k ap swiv mwen ki se advantis di setyèm jou, ou byen kanpe. Pa gen sa sòti de la menm. Gen moun pafwa ki vle met dout nan tèt ou, oh, e nou menm nou sesi sela. Gen pafwa men sa yo di. Yo di, ah, bon moun advantis yo nou di nou sa epi nou fè sa. Non, la, jodi a la se pa moun nou vin defann, nou vin defann verite. Èske se tout advantis k ap sove cheri? Non. Èske pa gen advantis ki pafwa aji menm pi mal pase moun ki pa konn Bondye? Wi. Èske sa vle di ladventism pa bon? Non. Non. Nou tout se pechè, nou fè erè, nou dezobeyisan, anpil nan nou, wi. Se pa mesaj la ki pwoblèm nan. Se pa mesaj la ki pwoblèm nan. Paske moun yo toujou gen yon tandans lè w ap defann yon verite, epi sa yo fè, yo pa gen agiman biblik pou yo ba ou, pou yo kontrekare sa w ap di an. Yo di, ah, yon bann advantis sa, yon bann dyab yo ye. Ok, yo dyab, sa pou yo di pou dyab. Ki moun ki pè dyab? Yon moun ki pa t konvèti. Moun ki pa t konvèti, ki te di swadizan advantis. Men sa pa vle di ladvantism pa bon paske gen moun ki advantis ki dyab. Se yon agiman m tande anpil. Yo di, oh, moun advantis sa pa gen moun di konsa. Ok, sa se advantis ki pa konvèti. Wi. Oubyen advantis ou te rankontre a. Oubyen advantis ou te rankontre a, ou te fè yon move eksperyans avèk li. Sa pa vle di, sa se pa yon refleksyon sou tout ladvantism. Menm jan pou katolik la, menm jan pou batis la, menm jan pou pannkotis la. Yo tout, gen nan yo ki di, gen nan yo ki. Yeah, tout moun. Tout moun. So, m vle nou klè sou pwen sa aswè an. Lè n ap pale de ladvantism, pa al fokis sou sa yon eksperyans ou te fè avèk yon advantis pou di, wè, akoz advantis la te trete m mal, so advantis pa kapab e la vrè egliz. Non! Non! Moun ki te gen esklav yo nan tan lontan, nan peyi Etazini, anpil nan yo te itilize Labib pou jistifye lesklavaj. Èske m ap jete Bib la? Non. Yo just twist pawòl Bondye. Menm jan nou fè kounye a. Yeah. Ou pran pawòl Bondye, fè l di sa w vle. Fè l di sa w vle. Pou jistifye sa w fè an. Men kounye a, èske m ka di m ap jete Bib lan paske moun sa yo ki gen esklav lan se Bib yo itilize? Non. Pwoblèm lan pa Bib lan, pwoblèm lan se moun nan. Nou menm. So, lè yon advantis aji mal, pwoblèm nan se pa ladvantism. Men pwoblèm nan se moun nan ki pa konvèti. On lòt bagay mwen vle touche ankò, m tande anpil. Tande yo di ke se moun saba yo ki te tiye Jezi. Ou tande bagay sa? Oh! I don't know. Woo! Oh, m tande se moun saba yo ki te tiye Jezi. Paske yo di gen de rezon Labib te bay ki fè moun ap tiye w. Lè Jezi, yo di se paske ou fè w Dye, epi paske ou vyole saba. E gen yon lòt ankò li te bay, paske li te di ka geri, padone peche. Ok. So mesye yo di akoz de bagay sa yo n ap tiye Jezi. So kounye a la yo vin di tout moun ki kenbe saba yo se yo ki tiye Jezi. Agiman sa, agiman sa pa bon menm. Weak. Weak, weak. Fèb. Oh! Agiman sa pa bon menm. So le fè ke yon moun kwè nan yon bagay, se konsi m te kapab di w, si m di mwen kwè nan dezyèm veni de Jezi. Ok, w ap tande? M kwè nan dezyèm veni de Jezi. Epi m soti deyò a, m tiye yon moun. So kounye a ou pa ka kwè nan dezyèm vini de Jezi paske gon moun ki te kwè nan vini de Jezi ki te tiye yon moun. Sa vle di dezyèm vini de Jezi an li pa bon ankò paske gon moun ki te di li kwè ladan ki tiye, ki tiye yon moun. Agiman sa pa agiman. Agiman sa pa bon. Ou pa kapab baze yon agiman sou sa pou di se advantis yo ki te tiye Jezi. Bon, gen moun ki voye mesaj pou mwen di, oh, advantis yo tiye Jezi. Anyways. Advantis yo tiye Jezi. E pa, nou pa kapab ret nan bagay sa. Trè enpòtan. So, jodi an nou wè, nou deja wè, montre w kote tout mouvman yo soti, tout mouvman, tout denominasyon ke n genyen yo, kote yo soti. E nou wè Bondye, legliz advantis, vini an dènye pou restore tout verite ki te pèdi nan sanktyè lan, ke Labib te pwofetize ke la petite corne te gen pou te jete. E nou wè kòman legliz katolik jete yo vre. E nou wè pi gwo bagay lan, ki se lalwa, se li ki gen plis atak sou li. Alright. Mouvman advantis lan retabli tout verite yo. Apokalips 11, vèsè 19, ann nou li l. Alors le temple de Dieu fut ouvert au ciel, et l'arche de son alliance fut vue dans son temple. Et il y eut des éclairs, des voix, des tonnerres, un tremblement de terre et une grosse grêle. Wi, gen moun ki di lwa Bondye yo aboli. La nan Apokalips, dènye liv nan Bib lan, Jan nan vizyon wè tanp lan ouvri. Sa e pa tanp sou latè a non, sa e tanp nan syèl. Sa vle di gon sanktyè nan syèl lan. Sa se 1. Li ouvri, kisa l wè? Lach de lalyans. Sa k te anndan lach lan? Les commandements. M konnen lè di kòmandman aboli avèk lanmò Jezi. Sa Jan ap fè la? Jan fè vizyon sa yo vè lèzane 90 aprè Jezi. Jan wè lè di kòmandman. Men m konnen l aboli. Sa Jan al fè la nan pou l ap al wè bagay sa nan syèl lan. Ah! Ok. M swete nou anfòm la. M swete nou anfòm la. Chè frè e sè Sofa, pa bliye, m ap raple nou ankò, paske etid sa yo tèlman enpòtan, m vle nou pataje yo a tout advantis, lòt ayisyen nou genyen, moun ki pa advantis, pataje li. N ap montre nou enpòt mouvman advantis sa nou wè la, èske se kenpòt mouvman li ye? Èske se kenpòt mouvman li ye? Paske gen moun ki panse, ah, just yon denominasyon. Se pa vre, se pa sa nou wè la, Sofa. M poko bay, m gen plis toujou, ann kontinye. Men gon a gon mòd pwofetik, gon modèl pwofetik mwen vle pale avèk nou sou li. Chak fwa Bondye bay yon pwofesi ki gen pou avèk tan, li sisite yon pwofèt lè akonplisman an pwòch. Bay m al avèk nou nan Bib lan pou m montre nou yon seri de bagay ki pral ouvri zye w sou bagay ke petèt ou pa t janm konnen. Ann ale. Premye moun, Metichela. Nou konn Metichela se moun ki viv pi tan, pou plis tan nan Bib lan, se pa vre? Metichela pale, yo pale de li nan Jenèz 5, vèsè 21 a 27. Metichela te veki konbyen tan? 969 an. 969 an. Metichela te mouri nan menm ane delij lan te vini an. E tande non, non Metichela, lè w al nan mo ebre an, non Metichela, Kisa w konnen vle di? Lè l mouri, l ap, bagay sa ap rive. Sa vle di nan non Metichela menm se yon pwofesi. Woy! Metichela se pitit Enòk. Se pa move Enòk la non, bon Enòk la. Paske nou sonje nan liy Kayen te gon Enòk tou. E nan liy Seth te gen Enòk. Men se bon Enòk sa, se li menm k al nan syèl la. Li menm se li, pitit li, se li rele Metichela. Li ba l yon non, kote ke nan non misye an menm se yon pwofesi ki gen pou avèk tan. Li di lè l mouri, l ap vini. Epi nan menm ane an vre, Metichela mouri, delij lan vini. Oh Lord, this is good! Bon, sa vle di Bondye bay pwofesi an, epi lè pwofesi an pral akonpli, kiyès Bondye sisite? Noye. Bondye sisite Noye, paske akonplisman pwofesi an pral rive. Sa se premye egzanp nan Bib la. An ban nou dezyèm egzanp. Ouvri zye, li resisite Noye pou pale a pèp la. Pou pale a pèp la de pwofesi sa ki pral akonpli la. Dezyèm egzanp, Abraram e pwofesi de 400 zan an. Bondye te di Abraram, nan Jenèz 15, pèp, desandans ou prale an Ejip, yo pral an esklavaj pou konbyen tan? 400, 400, 400 zan. 400 zan. Tout desandan yo pral etranje pandan 400 zan. Se sa Bondye di a Abraram. Lè lè a prèske rive, Bondye sisite yon nouvo pwofèt. Nou deja wè kiyès, wi? Kiyès Bondye? Moyiz, wi, Moyiz. Oh, epa m pa janm mete l sou ekran. Oh, I'm sorry, guys. Sorry, sorry, sorry. M pa t pataje, m pa t met sa sou ekran. Sorry. Ok. Bondye sisite Moyiz lè pwofesi 400 zan an rive. Bondye sisite Moyiz pou di pèp lan an, lè a rive. Gade byen! M bay nou de egzanp so far. Pou kòm m pa t pataje ekran, ban m ale tounen rapid. Premye egzanp lan, se Metichela. Metichela, ki viv pou yon nonb de tan. Non Metichela vle di, lè l mouri, l ap vini. Nan menm ane Metichela mouri, delij lan vini. Bondye sisite Noye pou akonpli, paske akonplisman pwofesi sa pral rive. Sa se premye egzanp. Dezyèm egzanp m sot bay la se Abraram. Bondye ba l yon non, yon pwofesi ki gen pou wè avèk 400 zan, e li di l, tande, lè sa prèske rive, m ap voye met pèp ou an deyò. Epi Bondye sisite Moyiz. Ann ban m ban nou yon lòt egzanp ankò. Jeremi e lè 70 an de Babilòn. Bondye te di Jeremi, pèp Jida a prale an Babilòn pou konbyen tan? 70 an. Oh! Nou jwenn sa nan Jeremi 25. Li di nasyon sa yo y ap asijeti o wa de Babilòn diran 70 an. Lè lè a prèske rive, ki pwofèt Bondye sisite? Danyèl. Danyèl. Bondye sisite Danyèl paske pwofesi 70 an an prèske pran fen. Swiv mwen, chè frè e sè! The Bible is good. Oh, Bible is sweet. Swiv mwen. Danyèl ap priye nan Danyèl 9, di Bondye sesi sela, pou restore, moman rive pou restore pèp lan, paske Jeremi te di 70 an, se mezi sa nan fè nan Babilòn. So pa bliye, Bondye bay yon pwofesi ki gen pou avèk tan, lè moman pwofesi an prèske rive, Bondye sisite yon lòt pwofèt pou di pèp lan, hey, pwofesi sa prèske rive. Bon m ban nou lòt ankò. Pwofesi de 70 semèn nan, Danyèl te bay nan Danyèl chapitre 9. Pwofesi sa di kilè li pwente vè le Mesi, li di batè, kilè l ap batize, kilè l ap krisifye, e fen de pwobasyon nasyonal d'Izrayèl, kilè Izrayèl ap totalman rejte Jezi antanke Mesi. Sa se pwofesi 70 semèn nan. Ki pwofèt ou panse Bondye sisite lè pwofesi sa pral akonpli? Jan Batis. Jan Batis. Jan Batis ap mache preche, li di, tout est accompli, le temps est accompli, bagay lan pwòch. Kisa k pwòch lan? 70 semèn nan! Wow! Gad yon Bondye n sèvi non. Ban m ban nou dènye a, men gwo koze a. Pwofesi 2300 swa e maten ke nou jwenn nan Danyèl chapitre 8 vèsè 14, ki se pwofesi ki pi long nan tout pwofesi ki gen pou wè avèk tan, ki kondwi a la faz final du ministère du Christ, ki gen pou acheve an ki ane? 1844. Si w pa, si w ap swiv tout pattern nan k sot fèt la, ou pa espere pou gon mouvman anvan 1844 rive, ou pa espere pou Bondye sisite on pwofèt ki pral di pèp lan, pwofesi sa nou te tande an, men l rive. Enben Bondye sisite on mouvman, le mouvement millérite. Èske w wè koze? Epi men mouvman sa e ladan l, daprè Apocalypse chapitre 10, ke yo ta pral gen yon gran dezapwentman, daprè Apocalypse chapitre 10, epi l di yo, kontinye pwofetize toujou. Paske l di gon ti liv yo manje l, li gou nan bouch, li anmè ki kote? Sa se dezapwentman an. Dezapwentman ki te rive an 1844 lè yo te panse Jezi t ap vini an, li te deja pwofetize nan Labib. Right, right. Men pwoblèm ki genyen se sèl nou menm legliz advantis ki konprann entèpretasyon pwofesi sa yo. Anpil lòt denominasyon yo pou yon rezon ou pou yon lòt yo pran li literal, yo pran li literal oubyen ya. Yes, yes, lè w pa pran, lè w pa pran l byen oubyen w, paske apokalips pou konprann apokalips Fò w pa rejte Ansyen Testaman. Bon, anpil nan frè e sè nou yo di se ki jan de kretyen yo ye? Nouvo Testaman. Kretyen Nouvo Testaman. Bon, lè w se kretyen Nouvo Testaman ou ye, ou pral gen pwoblèm pou konprann Apokalips. Paske, paske tout sa Apokalips di, yo se nan soti nan Ansyen Testaman pou e la pou al dekòtike, se nan Ansyen Testaman pou ale nan Danyèl pou ale. Si w bezwen konprann Apokalips 13, fò w al nan Danyèl 7. Bon, si w di se se kretyen Nouvo Testaman ou ye, bon, ou gen pwoblèm la. Gen anpil bagay nan Nouvo Testaman, fòk nou ale nan Ansyen Testaman pou nou kapab konprann sa ki di nan Nouvo Testaman. Oh yeah, oh yeah. Se sa li ye. Gon seri de bagay ou pral li, ou si w pa nan Ansyen Testaman ou gen pwoblèm. Ou pap konprann, ou pral mete pwòp entèpretasyon w. Kounye a ou pral di se Advantis ki tiye Jezi, ou pral di saba te aboli, oubyen ou di non li pa t aboli non men li te chanje an dimanch. Ou pral di yon bann koze ki pa fè, ki pa nan Bib. Paske ou rejte Ansyen Testaman, paske ou di Ansyen Testaman se ansyèn alyans. Se pa vre ditou, yon lòt lè n a pale sou sa. So nou wè klè la a, pa bliye si w gen yon kesyon, mete l nan ekran, nou pral antreteni kesyon ke w genyen. Ok? Dè ke m fin avèk prezantasyon an. So nou wè, si m te kapab fè yon ti rapèl tou piti. Chak fwa, ban m fè yon ti rapèl tou piti. Chak fwa Bondye bay yon pwofesi ki gen pou wè avèk tan, li itilize yon pwofèt pou ba l pwofesi an. Lè tan sa pral akonpli, Bondye sisite yon lòt pwofèt pou m mennen pèp lan di, hey, tèl pwofesi, tèl bagay Bondye te di, lè a rive. Nou jwenn sa nan Metichela avèk Noye. Nou jwenn sa nan Abraram avèk Moyiz. Bondye bay Abraram pwofesi an. Moyiz, lè pwofesi an pral akonpli, Bondye sisite Moyiz. E men kounye a nou genyen l tou nan Jeremi ak Danyèl, 70, 70, 70 an kaptivite. Lè l pral akonpli, Bondye sisite kiyès? Danyèl. Danyèl. E nou gen Danyèl avèk Jan Batis, 70 semèn nan. Lè l pral akonpli, Bondye sisite Jan Batis. E nou gen kounye a la tou Danyèl avèk fen tan. Non, Jan Batis. Non, Danyèl, Danyèl 8, 14, ki di 23, 2300 swa e maten an. Lè li pral fini, Bondye pral sisite yon lòt pwofèt pou di nou, men mouvman sa a, li rive. Bon, se konsa Bondye travay, Bondye toujou, li toujou avèti pèp li. Li avèti pèp li. E nan moman 1844 sa a, Satan ki konprann jan Bondye travay, li sisite yon bann lòt fo pwofèt tou. Pou l kapab yon jan bwouye moun, ou pa konn kiyès ki vrè an. Pi confuse moun, paske yo konnen nan moman sa, si Bondye toujou travay konsa, nan vè lèzane 1870 yo, 1840, non, 1840 yo, 1830 yo, gon vrè pwofèt. Nou espere yon vrè pwofèt. So sa m pral fè? M pral vin avèk yon bann lòt pwofèt. Ou wè mouvman Temwen Jewova, lè Mòmon, e le spiritisme, ok, e Darwinism, Darwinism, tout, yes, nan moman sa yo, tout moun sa yo ap vin avèk koze yo. Satan gon fason li bwouye bagay lan pou pa konnen kiyès ki vrè an. Pou kapab retire atansyon sou vrè a tou. Yes. Kounye a lè w di ou gen yon, met Bondye gen yon vrè pwofèt, tout moun di, vrè pwofèt, eh, v. Men Jezi Kris nan Matye chapitre 24, lè li pral bay fen dè tan, li di, fèt atansyon pou moun pa sedwi w. E li di w, fèt atansyon a fo pwofèt yo. Li pa t di fèt atansyon a tout pwofèt. Si li di fè atansyon a fo pwofèt, sa vle di ap gen vrè. Se veye pou veye pou konnen kiyès ki vrè a.